Se avèk menm lanmou an, menm plezi a, nou pote yon nouvèl videyo pou ou, ki se èd pou enterè. Si toutfwa kontni sa enterese w, ret gade videyo a. N ap pote tout detay pou ou nan yon ti moman. Non pa nou se Pierre McDonald, prezantatè Show Cœur. Yon chanèl YouTube ki aktif pou kapab pote tout ti detay pou ou sou vi konjigal, sosyete e ti koze avèk lajenès. Jodi a nou vin pale w de yon sijè ki vrèman enpòtan nan kominote ayisyèn nan. E nou santi l te nesesè jodi a pou nou kapab pote ti konsèy sa pou lajenès. E dèfwa, nou di èd pou enterè. Sa se tit videyo a sa, èd pou enterè. Dèfwa, ou konn wè, nou gen yon jenès, kote ke m kapab di nou fin pèdi tout sa nou genyen kòm priyorite nou, tout sa ke yo ta dwe ban nou. Etan done kòm jèn pou nou kapab avanse, pou nou kapab fè fas ansanm avèk vi an. W ap gade atravè tout lòt peyi kòman yo trete lajenès, kòman yo jwenn ankadreman pou lajenès. Sa vle di ke si toutfwa nou menm nou pa pran desten nou an men, pa gen kenn moun k ap pran l pou nou. Sa vle di, li enpòtan jodi an pou nou kapab vin ak jan de videyo sa pou nou. Nou pale de sosyete, nou pale de edikasyon. Nou gen yon jenès ki pa vrèman, kòman m te ka di sa, ki pa vrèman fokis, ou di mwens, ban m pa di l konsa. Nou gen yon jenès ki lage de bra balanse kote ou pa gen kenn moun k ap panse pou ou. Men lòske ou pa gen kenn moun k ap panse pou ou, men ou ta sipoze wè bagay yo yon lòt fason. Dèfwa, li gen anpil jenès e nou jwenn doleyans yo, dèfwa nou tande yo. Li gen anpil moun, dèfwa, ki jwe sou karaktè jenès la, jwe sou karaktè yon pòsyon de moun nan sosyete a, pou yo kapab fè yo nenpòt sa ke yo. Sa vle di kisa? Dèfwa ou konn genyen yon moun o nivo de dyaspora ki tankou pa egzanp li ka di ke l ap ede l. Men pouvi ke moun nan di l ap ede l, li kapab fè rankont lan nenpòt kote sou YouTube ou di mwens a entènèt, sou tout rezo sosyo li kapab fè rankont lan. Li dan le bezwen, sa vle di gon pakèt bagay k ap tann li li menm ke l pa konnen. E nou toujou di l, e n ap redi l, n ap toujou fè jako repèt. Se pa paske w dan le bezwen pou nenpòt sa yon moun ofri w, pou w kapab asepte. Se pou aprann di non. Dèfwa ou konn jwenn de mesye marye, moun nan fin fè tout vi l, li vin rankontre ansanm ak yon jèn timoun ki plen avni. Men lòske l dan le bezwen, ou wè dèfwa moun nan tèlman parèt granmoun pou moun nan, men lòske l dan le bezwen, li di ke bon, m ap chwazi pou m ede w. Men lè moun sa chwazi pou l ede jèn sa, monchè gen yon pakèt bagay ki kache dèyè èd sa ke moun nan, di mwens jèn nan pa konprann. E gen se de relasyon ke ou menm ou antame ansanm avèk yon moun lòske ou dan le bezwen, sa konn koute w pri vi w. Ou bliye si w gen yon diyite a respekte. Ou bliye si ke ou menm demen ou gen pou w paran. Pa egzanp, dèfwa ou konn wè o nivo de dyaspora, ou konn wè moun nan rankontre ansanm avèk yon jèn. Sa rive souvan nan kominote ayisyèn nou an. Ou wè moun nan fin antann ak li lòske li di bon m ap ede w, m ap ede w peye lekòl, m ap ede w peye kay. E chak fwa ke bon w dan le bezwen, toujou, m ap toujou fè tankou nivo lamanjay, m ap toujou pran swen yon pakèt bagay ki ba w yon pakèt opòtinite. Sa vle di moun sa li menm ki fè tout depans sa yo, epi li menm, m te ka di w li fè yon echanj ansanm avè w. Se sa ki alamòd la, grande mode. Moun nan fè yon echanj ansanm avè w. Men, lòske w dan le bezwen, m konnen doulè a di lòske yon moun ap viv, ou leve le maten, menm yon kafe w pa ka bwè. Men gen yon ansanm de pwopozisyon moun fè w, se pou aprann di non. Paske pèsonalite ke w genyen an, se li menm ki paspò w. M ka di, ah, sa ti nèg sa vin di la? M ka jwenn moun ki di, sa ti nèg sa k ap vin di la? Mwen menm pou yon moun ta fè m tèl òf pou m pa dakò. Enben jodi a, dèfwa gen moun ki tèlman meprize atravè òf sa yo, atravè èd sa moun sa ki t ap ba w la. Sa se yon èd enterè. Sa vle di, li difisil pou ta jwenn yon moun o nivo dyaspora k ap ede yon jèn Ayiti pou se pou yon echanj, yon komès ke yo fè. Lè m di echanj lan, sa vle di, moun nan gen fwaye l, li fin fè tout fwaye l, men pou vi ke li jwenn ou dan le bezwen, men menm kisa l fè? Enben li chwazi abize w, m ka di l konsa, li chwazi abize w, ou oblije ansanm avè l, chak fwa li oblije ap ba madanm li ratman pou l kapab desann Ayiti pou l al pran plezi ansanm avèk jèn timoun sa. Men, m twouve sa se mechanste. Ou fin fè vi w, si tout fwa ou jwenn moun nan dan le bezwen. Sa se cho kè k ap trete ka sa konsa. Ou, lòske ou jwenn moun nan dan le bezwen, lè w ap byen gade, gen se de granmoun, se de jèn timoun. Jèn timoun yo te ka pitit nou mesye. Sa vle di, pandan ke peyi a jwenn li nan sitiyasyon sa ke l ladan l lan. Men o nivo dyaspora, dyaspora fè anpil mal a sosyete ayisyèn nan. Dèfwa ou gen se de jèn timoun, ou te ka papa l, ou te ka granpapa l. Ou wè se moun sa ke lòske ou peye lekòl pou li, lòske ou lwe kay mete l, lòske w ap voye manje pou li, epi ou wè se moun sa se ou menm ki mari l, w ap fè l seri de bagay. Mesye nou gen pitit fi. Sosyete ke n ap pale de li a, m panse m konnen gen anpil moun ki p ap anvi tande ni gade videyo sa. Men, mesye sosyete ke n ap pale de li a, moun ke nou bezwen nan sosyete, nou bezwen moun ki gen karaktè. E pa apre lòske nou fin fè peyi a yon pakèt mal. Dèfwa lè y ap pale de moun ki fè peyi a mal, senpman moun nan senpman vize, li gade palè nasyonal, li gade palman, epi se moun sa yo ki trete kòm kriminèl. Se moun sa yo trete ki fè peyi a mal. Mesye lòske nou chwazi yon jenès nou ede l. Si tout fwa ou ede l ansanm avèk yon konviksyon, ou ede l ansanm avèk yon mantalite ki pwòp, san ke ou pa gen yon echanj, san ke ou pa gen yon bagay w ap atann de li. Si tout fwa ou menm ki nan dyaspora, ou ta jwenn yon jèn tifi ou ta vle ap ede l mesye, ou ede l san enterè. M panse se yon bagay ki t ap vrèman bèl, li t ap yon glwa pou ou pou yo te di tèl moun te ede entèl. Lòske tèl moun ede entèl, monchè yo t ap pran sa kòm yon glwa, yo t ap onore w. Men ou pa oblije ap bay madanm ou manti tout jounen, ou gon pwogram Ayiti ou desann detanzantan pou al pran plezi ake ti pitit fi moun yo. Mesye pitit fi yon moun son bagay ki koute trè chè mesye. E jan mizè sa rèd Ayiti la, sa vle di li rive nan yon dènye dimansyon. M pa wè kòman jèn nan li bezwen bèl, lè w yon jèn ti fi, li bezwen yon pakèt bagay pou l kapab kenbe standa bote l, li gon seri de bagay li pap janm ka renonse a yo mesye. Dyaspora, eseye fè bagay yo yon lòt fason. Jan de echanj sa yo mesye, lòske n ap mande pou peyi a chanje, chanjman ke n ap mande pou peyi a pou l chanje a, enben, sòt de imoralite sa yo fò nou sispann yo tou. Jan de imoralite sa yo, dyaspora, fò nou sispann yo. Si gen yon moun ke nou ap ede, fè an sòt ke w ede moun sa san fòs kote, ou pa bezwen bon bagay ke w ap atann de moun nan, lòske w ede l, lòske w ede l dan le bezwen, lòske w ede l soti nan yon sitiyasyon. Sa vle di w ap wè, i difisil anpil pou wè yon jèn timoun i gen ti mennaj li, lòske mennaj la pa ka reponn ase de bezwen, enben se mennaj nan dyaspora ke li genyen ki oblije ap viv ansanm avè l nan enfidelite. Paske bagay la rèd, jan ke l ta vle pran swen an, jan ke vi a ta dwe ye pou mennaj ke l genyen an, li pa kapab. Paske 1, Jèn men ti gason an, jèn jèn jan pap travèy, men ta anvi fè mennaj li plezi. Men ou menm dyaspora, lòske w rankontre ansanm avè l, li di w ke l gen mennaj. Ou di ke w pa kab depanse, ou pa kab depanse, epi pou w pouse jèn ti gason w ap nan pran kòb ou pou l achte tenis ansanm avè l. Ou pa bezwen fè l kraze mennaj ki te ka itil li demen. Menm si jodi an, jèn patnè ki nan vi la ka pa ka ede l, men alavni ou pa janm konnen kisa Bondye ka fè pou yo. Vi yo ka chanje. Men ou menm lòske li menm li mande w pou ede l, ou pa bezwen se nan fi ak gason pou al ansanm avè l. Ou antre Ayiti ou peye biyè pou al kouche l ou fè l seri de bagay. Ke sosyete a menm, si sosyete a gen yon travay ki li t ap fè, kote sosyete a menm pral pran l li jije l, ke sosyete ki pa ofri nou anyen, kote li pral jije l, li pral trete l nenpòt fason, li pral ba l nenpòt tout non ki egziste lòske w fè l jan de bagay sa. Lòske w gen yon moun ou di ke w ap ede, ou pa bezwen gen yon enterè pou ede moun sa. Fè an sòt ke moun ke w ede a, ou ede l epi li menm ou chanje vi l pou l kapab pran pou l kapab pran leson epi sa ke w te fè pou li a demen si l ap travay pou l kapab ede yon lòt moun. Ou pa bezwen mete nan lespri se yon bagay pi bon, se yon echanj pou fè ansanm avè l. Ou gen pitit fi tou. Sa vle di lè w wè mizè a di Ayiti konsa. Sa vle di epi paran yo gen yon abandon ke yo fè. Lòske paran nan kras, paran nan chomaj, li gen seri de bagay li pa ka ba timoun nan. Men, m di w sa paran, si tout fwa ou toujou kenbe dyalòg la, ou kenbe dyalòg la, kenbe dyalòg la kout, li gen seri de bagay ou wè timoun nan vin ansanm avè l. Lè w wè l vin avè yo anndan kay la, menm si ke ou menm kòm paran ou pa ka ba l yo, fè an sòt ke ou menm ou kesyone l sou yo, ki kote l jwenn yo. M pa di w pou pran pou voye nan lari pou jete yo. Men, fè an sòt ke lè timoun nan vini ak bagay la lakay la, se pou kesyone l. Malgre dèfwa gen nan nou ki kesyone l, nou konnen kòman manje sa fè rive soti aletranje vin lakay la. Dèfwa moun nan vini, manmi an okouran ou gen mennaj ki aletranje. Sa w konnen l fè? Li asèpte tout jan de bagay sa ap dewoule. Epi lè lòt ti patnè a li menm li vin nan kay la, epi yo tonbe ba l move jan paske ou pa ka depanse, ou pa ka peye bil, ou pa ka rantre manje nan kay la. Sa fè ke w vin pa gen valè. Jèn medam, pran, leve eskanp figi nou. Menm si m konnen sa di. Men, eseye sispann jan de echanj sa yo, èd pou enterè sa yo. Sa vle di w ap wè, lè nou gen jan de sitiyasyon sa yo, w ap gade timoun nan nan se de gwo lekòl chè. Men paran pa janm konnen kòman lekòl sa peye. Men kòman n ta vle pou nou gon sosyete? Kote ke nou gon sosyete n ap enstwi dan limoralite. Imoralite a tèlman anvayi nou, li vin rann nou, li vin rann nou sadik, li vin rann nou mechan, li vin rann kè nou di. Epi, a chak fwa epi nou toujou gon espwa son lòt peyi ki pral vin ede nou. M ban nou garanti sa. Pa mete nan tèt nou son lòt moun k ap vini ki vin fè yon bagay pou peyi Dayiti. Nou menm pou ki chanje l. Men chanjman sa ke n ap pwone a, li sipoze chanje. Chanjman sa dwe fè yon pakèt fason. Se pa sèlman vize moun ki nan leta a. Se nou menm lajenès k ap pran larelèv, se nou k pral reprezante leta a. Men lòske nou gen lekòl nou yo, yo ap fonksyone mal, legliz nou yo, gen seri de bagay k ap pase anndan legliz Bondye a. Fò nou pran la relèv, paske lè n ap pale de edikasyon, si nou pa fè edikasyon timoun yo, kòman w ta vle pou yon jèn fanm, jèn gason ale nan pouvwa a pou lè l rive pou l ta fè yon bagay ki bon? Se pa pandan lè l rive sou pouvwa l pral fè yon bagay ki bon non. Men se ou menm, paran, se nou menm ki mèt edikasyon. Legliz, lekòl, se pou nou fè lekòl yon lòt fason. Lajenès, depi je w kale, ou toujou wè lòt timoun ki nan lòt peyi ap pale de edikasyon yo lekòl. Men ou menm, moun ki gen laj ki ka vote yo, se pou nou kòmanse vote edikasyon. Se pou nou kòmanse vote bon jan dlo pòtab pou nou bwè. Se pou nou kòmanse vote moun k ap bay reprezante nou nan palman, se yon moun ki gen karaktè. Se yon moun ki p ap fè nenpòt bagay. Se yon moun ki genyen yon responsablite paran. A chak moun ki moute nan tèt leta sa ke nou genyen an, se de moun ki patisipe nan tout lòbèy. Nou pa ka gen yon peyi konsa pou nou lage nan men nenpòt moun. I gen moun ki di ke moun legliz reprezante 52 pousan. Wi nou reprezante 52 pousan. Men kisa ke nou fè? W ap wè moun legliz aktyèlman la plis patisipe nan briganday ke yo patisipe nan sa ki bon k ap ede peyi a avanse. Jèn nou yo anndan legliz yo se pou nou kenbe yo kout, menm si nou konnen se pa yon bagay ki fasil. Paran yo demisyone. Paran! Sispann ak demisyon sa, menm si w pa gen kòb pou pran swen timoun nan, men se ou k paran l. Se pou w pale, sa w ka di a se pou w di l. Se pa de bagay k ap pwone nan kominote ayisyèn nan la non. Fò nou frape yo, fò nou manyen, fò nou manyen di non. Fò gon gwoup jèn inivèsite k ap panse. Lè w ap gade, pa kwè se gen jèn k ap panse pou peyi Dayiti vre. W ap gade majorite moun ki wè klè pou ki di konsa men sa yo ta vle pou peyi a, w ap wè tout se deyò peyi a yo ye. Men ou menm ki nan inivèsite lakay ou, fò w ka panse, pran la relèv, di men sa nou vle, men ki moun nou vle pou dirije nou. A vle di, si nou pa fè sa, nou lage peyi a nan men nenpòt moun. W ap al wè. Ou vin rive nan yon faz la, nou pap konn sa pou nou fè. I gen se de imoralite, se de krim ki komèt nan peyi a. Jiska mentenan, pa janm gen yon moun ki di ke l pran la relèv, fò krim sa pa rete enpini. Fèt drapo, nou di n ap fete fèt drapo, je suis fier d'être haïtien. Eey sispann ak ipokrizi sa. Nou gen 219 ans ak yon pakèt ipokrizi chak jou ou fyè. Ou wè kap fete fèt drapo. Lè w pale de fèt, kisa sa vle di lè w pale de fèt? Lè w pale de fèt, ou wè kè kontan. Ou wè jwa, ou wè pè. Ou pa gen pè, ou pa gen kè kontan, ou pa gen youn nan sa yo epi w ap fete fèt drapo. Ki kote w ap fete fèt drapo sa? Sispann ak ipokrizi sa. Se pou nou mete gason nan gason nou, se pou nou mete fanm nan fanm nou, pou nou di konsa, nou vle yon lòt Ayiti. Lòt Ayiti ke n ap pwone a. Li p ap ka fèt nan jan de bagay sa yo n ap viv la. Li p ap ka fèt nan yo. Nan chak katye popilè, ou jwenn yon palmantè, ou jwenn yon minis, ou jwenn yon sektè prive ki gen yon gwoup gang k ap teworize popilasyon an. Gade kouman nou te òganize nou pou nou te kapab di ke nou pa vle prezidan ki te la an plas la. Nou te òganize nou, nou te yon foul moun. Ki di konsa si nou pa voye prezidan Jovenel ale nap mouri. Ebyen m ta vle nou fè menm jan tou, pran lari a. Di nou pa vle jan de edikasyon sa. Nou pa vle jan de malpwoprete sa, fatra sa yo nou pa vle yo. Nou pa ka viv nan yo ankò. Nou pap kontinye ap pran kòb nan men dyaspora kap abize nou nan nenpòt fason. Nou pap bwè nenpòt dlo ankò. N ap bwè, nou vle bon jan dlo trete, nou vle bon jan edikasyon. E sa yo k ap al akouche nouvèl Ayiti ke w ap pale a. N ap viv nan imoralite. Moun ki di l ap ede nou, se abize ke l ap abize nou. Nou pa gen yon pèsonalite pou nou di non, an nou sispann sa, menm si m ap soufri. Si gon moun k ap ede m, yo ban m yon kòb pou m peye kab, y ap voye manje pou mwen. Se pou m rele aba, m pa vle jan de bagay sa yo, m ap sispann viv nan jan de sitiyasyon sa. M p ap fè echanj, m p ap vann kò m pou manje ankò. Enben se sa k pral akouche nouvèl Ayiti ke w ap pale de li an. Si tout fwa ou menm ou rive, a chak fwa ke w rive, ou toujou di ke nouvèl Ayiti ke m bezwen, m bezwen bon dlo potab. Wi, l ap bon, bon an Ayiti. Men kiyès ki pral fè l pou nou? Pa met nan tèt ou se yon etranje ki pral vin fè l pou ou. O gran jamè, ou p ap janm jwenn yon etranje vin fè sa pou ou. Se nou menm pou ki chak moun fè sa w ka fè a, epi pou nou ka jwenn yon konklizyon ansanm avèk peyi a. Peyi a pa ka sispann ale konsa. Gen moun k ap viv ladan. Gen anpil moun k ap viv nan peyi a. Peyi a pa ka fonksyone konsa. Ou menm lajenès pran larelèv. Kòmanse denonse sa yo ke nou pa vle a. Sispann vann kò w. Di m pa vle. Lòske w sispann vann kò w pou manje, sispann vann kò w pou abiman. Fè yon ansanm de bagay, se yo menm ki pral akouche nouvèl Ayiti a. Se te zanmi w Donald ki te pote ti konsèy sa pou ou.